Jodi a se vandredi ki se 4 mas 2022. Se yon onè e yon plèzi paske m gen chans pou mwen antre lakay ou. Mwen di mèsi a tout zanmi, a tout fanatik, tout fanmi, kèlkeswa kote w ap koute n. Nou pral pase ansanm yon trè bòn joune. 9 jou depi ke lame ris la te anvayi peyi Ikrèn. 9 jou de batay, misil, bonm ap tonbe tout kote. Yo kraze peyi Ikrèn. Men, pandan 9 jou sa yo, se yon sèl vil ke lame ris la gen siksè a akapare. Malgre yo nan vil sa, men pèp la toujou ap reziste. Vladimir Putin bò kote pa l deklare, kèlkeswa presyon ki te kapab monte sou li, plan li pou l okipe Ikrèn l ap kontinye. Pa gen anyen k ap fè l fè bak. Sa vle di, menm lè ke peyi a tounen sann, Vladimir Putin detèmine, lemond pa kapab anpeche l fè sa ke l vle fè la a. L ap pran kontwòl Ikrèn, Ikrèn pwal vini yon pati de la Risi, menm lè ke yo vle l, menm lè ke yo pa ta vle l. E l detèmine, menm si se nikleyè lagè ki pral fèt, l ap fè l pou ke li kapab kenbe kontwòl peyi Ikrèn. E l toujou di, nenpòt peyi ki ta vle entèfere nan plan sa ke l genyen an, ebyen, yo pral jwenn yon repons ke yo pa janm konn wè nan istwa yo. Vladimir Putin li menm, li detèmine. Yo fè konprann ke Putin detèmine pou l boule peyi Ikrèn. Se sa ke yon CIA fè konprann. Sa di ke Vladimir Putin pa genyen lòt objektif. Se pran Ikrèn, e si l pa ka pran l, l ap boule l an sann. Medam e mesye, se nan kondisyon sa a kounye a la ke lemond twouve l. Vladimir Putin kanpe e li di, pèsonn o mond pa kapab anpeche m pran kontwòl d'Ikrèn, kèlkeswa sa k rive. Mete sanksyon, nou mèt fè sa nou vle, m ap pran peyi Ikrèn. Medam e mesye, se pa de viktim ki genyen. Se pa de moun ki mouri. Sòlda e sivil. E non sèlman sa, lame a li menm li kontinye ap tire nan zòn kote ke pa gen lame. Se sivilyen ki genyen. Sitou lòske yo tande ke pèp la yo menm yo pran zam. Nan sans sa a, lame ris la deside pou l di ke tout moun nan peyi Ikrèn, yo se ènmi, yo se target. E nou pral avanse pou nou detwi peyi sa a. Medam e mesye, Zelensky bò kote pa l, ki se prezidan peyi Ikrèn, li te parèt pou li enplore kominote entènasyonal la pou yo vin pote l sekou. Li mande zam, li mande avyon de gè, li mande anpil sekou. Yonn nan bagay ke l ap mande, li ta renmen pou yo etabli yon bagay ki rele no fly zone sou peyi li. Se yon bagay ki kapab anpeche Larisi vole avyon de gè avèk misil sou peyi li. Li deklare si ke Larisi pa gen misil, Larisi pa kapab kraze peyi l. Larisi pap genyen batay la. Sèl fason Larisi pral genyen, se si li itilize misil yo ke l ap itilize, men se te òm pou òm, boulèt k ap fèt. Li kwè ke lame ikrenyen an ap bat e bat Larisi ankò. Zelensky deklare, ebyen, selon sa k rive kounya la, gen yon danje ki prèske fèt la. Kisa ke l ye? Li deklare ke nou genyen yon chans kapab gen yon dezas nikleyè. Poukisa? Paske genyen yon gwo seksyon, yon kote, se li menm ki gen plis zam nikleyè ann Ewop ke tout lòt kote. Ebyen, selon sa ke fè n konnen, lame ris la kontinye ap tire sou lokasyon sa a. E sa k vin rive, yo fè konprann ke dife pete nan kote sa a. E si ta gen yon eksplozyon, sa kapab lafen de vi moun ki nan zòn sa a oubyen ki nan peyi Ikrèn. Sa vle di, avèk ki entansyon pou yon sòlda yon lame ap tire sou yon plant nikleyè ke yo konnen ki kapab eklate e kreye yon dezas? Men de tout fason, yo fè konprann ke lame ris la kontinye ap tire sou li, e kounye a la yo gen kontwòl de kote sa a. Menm Prezidan Xi Jinping, li fè yon deklarasyon sou bagay sa a. Kisa ke l di? Li deklare ke, ebyen, bagay sa a li trè serye pou safety avèk sekirite, pou nuclear facility ki gen nan Ikrenn nan. Paske yo fè n konnen ke dife kapab pran ladan l. E bagay sa a, si l ta fèt, li pral yon dezas pou limanite e menm Larisi, ki swadizan nou te kapab di zanmi, men, I mean, menm Lachin ki swadizan di se zanmi Larisi ke l ye, ebyen jodi an la a, Prezidan Xi Jinping deklare bagay sa a pa fè l konfòtab ditou. Li pa renmen l ditou, li pa ta vle yon bagay mal rive. Nan sans sa, li mande pou tou de peyi yo, pou Larisi avèk Ikrèn ta degaje yo pou yo konnen kisa ke yo pral fè pou yo mete yon fen a diskisyon sa a, yon fen a gè sa a. Malerezman, medam e mesye, ni Larisi, ni Ikrèn pa vle fè bak. Malgre ke Ikrèn ap mande pou yo fini, pou yo sispann gè la. Men Larisi di ke li menm, li deja nan san, li nan san nèt, l ap avanse pou yo pran kontwòl peyi Ikrèn. Nou konnen ke pandan ke n ap pale la, genyen anpil negosyasyon k ap fèt. Negosyasyon antre pati, se yon gwoup delegasyon de peyi Ikrèn avèk yon gwoup delegasyon de peyi Ris. Diskisyon t ap fèt pou yo konnen èske yo kapab jwenn yon solisyon nan kriz sa a. Ebyen, medam e mesye, jiska prezan, pa genyen solisyon. Yè, yo pase anpil, anpil tan y ap pale. Anpil tan y ap fè negosyasyon. Alafen de tout negosyasyon sa yo, pa t genyen solisyon ki jwenn nan bagay sa a. Sèl sa ke yo dakò, yo dakò pou yo kreye yon bagay ki rele evacuation corridor. Evacuation corridor a se yon kote ki pral pèmèt ke bagay pou manje, pou imanitè, ebyen nan zòn sa a yo kapab fè li. Men, an se ki a trè avèk yon konplèt sispann batay, ebyen sa li pa yonn nan bagay ki nan ajenda ditou. Yo pa kwè ke Larisi pral sispann batay. L ap kontinye avanse pou l kapab pran kontwòl nan pi grann vil ki genyen nan peyi Ikrèn. Joe Biden bò kote pa l, medam e mesye, li toujou ap travay pou wè si l te kapab mete fen nan gè sa a, malgre ke anpil sanksyon kontinye ap enpoze sou Larisi. Nou konnen byen ke Prezidan Zelensky ap mande pou ke Lèzetazini ansanm avèk peyi ewopeyen yo ta etabli yon no-fly zone pou anpeche misil avèk avyon de gè ris antre nan peyi Ikrèn. Medam e mesye, Joe Biden deklare yo ka bay Laris, yo ka bay Ikrèn tout èd ke l bezwen, men an se ki a trè avèk yon no-fly zone, yo pap kapab etabli l. Poukisa? Paske si yo ta fè l, l ap mande pou yo kapab kenbe l an plas. Fò yo kapab tire sou avyon ki vle travèse zòn sa a. Sa vle di, yo kapab tire sou avyon ris e avèk misil ris. E si sa ta fèt, sa a se yon dirèk konfwontasyon, yon bagay ki pral kreye yon batay antre Lèzetazini e Larisi. E se yon bagay ke Lèzetazini e peyi ewopeyen yo ap eseye fè sa ke yo kapab pou yo pa antre nan ide sa a. Yo pa ta vle antre nan gè avèk Larisi. Larisi deja sezi Zòn sa a, kote gwo bagay nikleyè plant lan, Larisi deja sezi l. Medam e mesye, ban m di nou sensèman, kòm mwen deja di n deja, se youn nan pi gwo plant nikleyè ki genyen ann Ewop. Kounye a la, li nan men lame ris lan. Batay kontinye pou li, men pandan ke n ap pale la, li anba kontwòl peyi ris. E bagay sa a kreye anpil tèt chaje, anpil tèt chaje pou mond lan. Lachin mentnan deside kounye a la pou yo pran aksyon. Pi gwo bank ki genyen nan Lachin kounye a la, medam e mesye, li deside pou li sispann fè operasyon nan peyi Ris e osi peyi Belawousi. Malgre nou konnen ke Larisi avèk Lachin yo gen yon amitye. Men, rive yon kote, kote ke lemond antye ap kondane aksyon sa a, ebyen Larisi pa gen chans, I mean Lachin pa gen chans, fò yo di yon bagay kanmenm. E sa k rive? Ebyen jodi an la a, Lachin deside pou l fèmen biznis nan Larisi e Belawisi, bank p ap kapab fonksyone nan peyi sa a, paske Lachin dwe di yon bagay, li dwe fè yon bagay, paske kounye a la pandan ke n ap pale la, medam e mesye, gen anpil moun ki kòmanse ap kritike Lachin, yo fè konprann ke Lachin manke pran aksyon pou l ede a difize tansyon sa a. Emmanuel Macron, bò kote pa l, te resevwa yon kòl nan men prezidan Putin. Putin te rele Emmanuel Macron pou l pale avèk li. Ebyen, nan konvèsasyon ke yo te genyen, gen anpil bagay ke Vladimir Putin te di Prezidan Emmanuel Macron. Premyèman, li fè Emmanuel konprann ke l ap kontinye avèk plan li. Sa vle di ke ou rele Prezidan Macron pou fè l konnen ke m ap kontinye batay, m p ap sispann batay. E apre ke yo te fin pale, men sa Macron deklare. Li di, "The worst is to come in Ukraine." Sa vle di ke nou poko wè anyen la a menm ki pral rive la a. Li di ke plis bagay mal pral rive toujou. Paske selon sa ke Putin di l, ebyen, medam e mesye, sitiyasyon an li p ap bon ditou pou peyi Ikrèn. Larisi deside li p ap fè bak. Vladimir Putin li menm, li kanpe sou yon kote ke l di li p ap vire ni agoch, ni adwat, l ap avanse pou l al kontwole peyi Ikrèn. E se sa k fè ke Macron deklare, apre ke l fin pale avèk Mesye Vladimir Putin, lòske nou fin fè diskisyon nou, nou fin diskite bagay yo, ebyen nou santi ke gen plis bagay mal ki pral rive nan peyi Ikrèn. Medam e mesye, pi gwo bagay ke nou gen kounye a la, se sitiyasyon OTAN. OTAN ki ap avanse. OTAN ki ap elaji l. E Larisi, li pa vle ke OTAN kontinye elaji. Nou pral fè yon ti antre sou bagay sa tou piti. Poukisa? Paske nou wè se li menm ki pi gwo tansyon ki egziste. Anpil moun ap pale de sitiyasyon an. Anpil moun pou Vladimir Putin e anpil moun kont Vladimir Putin. Anpil moun di ke Lèzetazini avèk Ewop, se yo menm ki koz sitiyasyon sa jodi an la. Se yo menm ki koz batay la. Paske yo pa t sipoze ap ogmante e ap pran yon seri de peyi NATO pou antre anba vant yo. Medam e mesye, nou pral egzamine bagay sa kounye a la. Èske se sa vrèman vre ke l ye? Èske se NATO ki antre ki pran moun sa yo? Èske se NATO ki batay ki pran moun sa yo? Oubyen se moun yo menm avèk pwòp volonte pa yo ki deside pou yo antre nan NATO? Sa se diferans lan. Paske, le pli souvan gen anpil, se yon sijè, medam e mesye, ki trè sansitiv. Sitou pami nou nan kominote nou an. Anpil moun di ke Larisi gen rezon, Vladimir Putin gen rezon. Poukisa? Paske NATO pa t sipoze aksepte pran yon seri de peyi ki te fè pati de lansyen Inyon Sovyetik. Paske NATO fè sa, ebyen, Larisi, Vladimir Putin gen tout dwa l pou l kraze peyi sa yo e retire yo nan NATO. Ann nou egzamine bagay sa, medam e mesye, pou yon segonn, san emosyon. Dabò, nou bezwen konnen ki plan NATO, kisa NATO a bay, poukisa ke, e non sèlman sa, ann nou poze kesyon, poukisa tout peyi sa yo vle antre nan NATO? Èske se yon gè ki fèt? Paske le pli souvan lè moun ap di konsa ke NATO pran peyi, lè w tande l konsa, san kontèks, ou panse ke NATO t al nan lagè, l al batay epi pran peyi yo. Se pa konsa l ye. N ap pale, n ap di konsa ke NATO pran peyi, san nou pa eksplike l. NATO pa t al batay. NATO pa t al fòse pèsòn pou antre nan membership la. Se moun yo, se peyi yo, se pèp la ki wè benefis pou yo, ki di, men sa ke nou vle. Ebyen, se la ke nou pa kapab konprann lòske m di nou ke m pa kwè ke yon peyi dwe fòse yon lòt peyi pou fè yon chwa ke l pa vle. Ke moun, ke peyi, li dwe lib pou l fè chwa l. It doesn't matter kiyès peyi a ye. Ke se Lèzetazini, ke se Ewop, kèlkeswa peyi a. Peyi pa sipoze fòse yon pèp pou l antre anba w. Se pèp la ki dwe chwazi pou l fè sa. Diferans ki genyen antre NATO e Larisi, oubyen Vladimir Putin, m p ap menm di Larisi, m ap di Vladimir Putin, paske se yon sèl moun ki ka fè travay sa a. Se paske pou NATO, se peyi yo ki chwazi, se peyi yo ki chwazi pou y antre nan òganizasyon an. Se pa lagè ki te fèt. Se pa antre ke yo fòse, yo tòde men peyi a pou l antre, non. Se yon bagay ki ouvè, se yon klib ki ouvè, e l di nenpòt peyi ki vle, ou kapab antre pou chwazi avèk fòs pa w, avèk libète w pou antre. Kounye a la a, pèp lan, peyi sa yo ki di konsa ke ou konn sa k rive, mwen santi ke l pi bon pou m antre nan gwoup sa a, akoz de sa ke yo bay, akoz de pwoteksyon ke yo bay, akoz de libète ke yo bay, mwen chwazi pou m antre ladan l. M vle ke nou konprann kontèks la. Paske lèske moun ap pale, yo di konsa ke NATO te pwomèt ke li pa t ap elaji. Medam e mesye, libète dèzòm, moun nan gen dwa pou l chwazi. NATO pa t ale l al tòde men manm sa yo pou l di antre, non. Li pa t al batay avè, li pa t pran zam tankou Larisi ap fè la a. Non, se pa sa ke l fè. Li ofri yon chwa. Alò, peyi sa yo ki gade antre Larisi avèk NATO, yo di bon, lè m konpare bagay yo, m santi gen plis libète nan OTAN. Gen plis libète nan NATO. Nan sans sa a, mwen deside mwen chwazi avèk pwòp fòs pa m, san moun pa fòse m pou m antre nan OTAN. Se sa ke n ap defann la a. Sa vle di ke peyi a dwe gen chwa. Si se peyi a ki chwazi pou l antre yon kote, ki diferans ki gen antre yon lòt peyi k ap fòse w pou w fè l avèk zam? Se diferans lan sa. M vle pou nou konprann sa. Se diferans lan sa. Pou nou kapab konprann ki kote bagay yo ye. Se diferans lan antre yon moun ki chwazi avèk pwòp fòs pa l pou fè yon bagay, avèk yon peyi ki di, mwen vle pou vin anba m, ke w vle l, ke w pa vle l, mwen vle pou vin anba m. OTAN se yon òganizasyon, nou te kab rele yon klib, ki ouvè e li bay yon seri de benefis. Li bay yon seri benefis. E li bay yon opòtinite a anpil peyi nan mond lan pou yo fè pati de li menm. E pou antre nan klib sa a, pou antre nan OTAN, gen de bagay ke w dwe fè, gen de kalifikasyon. Peyi w la dabò li dwe yon peyi demokratik ki respekte dwa imen. Li dwe yon peyi at least k ap avanse pou kapab respekte dwa moun. Ou dwe pa gen konfli nan gouvènman w. Ou dwe gen vot k ap fèt, kote gen eleksyon lib, kote ke pèp la kapab chwazi ki moun ki pou prezidan l. Se moun, se peyi sa yo ki gen dwa aplike, tande byen wi, ki ka aplike pou vin manm. M vle pou nou konprann, medam e mesye, pou nou tande bagay yo, lè n ap koute yon seri de moun k ap pale, pou nou kapab fè jijman, pou nou konprann kontèks la. Sa vle di, se avèk pwòp volonte pa w ke w aplike pou w antre kòm yon manm. Se pa lagè Lèzetazini oubyen NATO al fè avèk moun sa yo pou l fè yo antre nan NATO. Se yo menm ki galkile, ki di konsa ke nou te nan Sovyet Inyon deja, nou te anba Larisi deja, nou wè kisa nou pase, nou pa renmen fòm gouvènman sa a. Antanke yon pèp lib, nou vle chwazi avèk ki moun pou nou alye. Se batay sa k ap fèt la. Se sa k ap fèt la. Se chwa. Medam e mesye, kisa esklavaj ye? Esklavaj se yon bagay trè senp ke l ye. Se lòske yon moun pran w, li fè w fè bagay andeyò de votre volonté. Sa vle di ke ou pa gen chwa, ou pa ka chwazi. Se moun nan ki deside pou ou. E si pa aza ou pa ta vle fè sa ke l vle w fè a, li ap pini w. Alò, si w pran kontèks la, si w konprann sa ke m di la, yon peyi ki di konsa ke mwen pa vle antre an relasyon avè w, mwen pa vle rete anba w, mwen vle fè pwòp chwa pa m. Kounye a la a, w ale avèk zam pou al fòse peyi sa a pou l fè sa ke ou vle pou l fè. Menm kote a, yon pèp ki te anba esklavaj, l ap onore bagay la. Li di w wi, li bon. Li bon pou ke yon lòt peyi al di yon lòt peyi kisa ke l dwe fè. E non sèlman, li pa sèlman li di l non, li mete zam nan tèt li pou l fòse l fè l. Pandan ke se pèp la, e pa moun ki fòse Ikrèn. Pa gen moun k ap mete zam nan tèt Ikrèn pou di l pou vin nan otan. Se yo menm ki vle, k ap bèg pou yo vin nan otan. Èske nou wè diferans lan? Se sa k ap pase la a. Li pa gen anyen pou wè avèk moun pa vle wè Putin. Non, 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 non. Se pa sa ke li ditou. Se yon ideyoloji. Se chwa. Se demokrasi. Chwa pou w chwazi pou tèt pa w. Kisa ke w vle pou peyi w. Se sa k ap pale la a. Otan, ki plan ke yo gen? Kisa ke yo bay? Si w gade w wè plan sa, kòman otan li menm li travay? Premye bagay li ofri, se pwoteksyon e libète, estabilite pou tout manm ki nan rejyon yo. Sa se premye avantaj ke otan bay. E sa fè ke peyi ki nan otan yo, gade yo pou nou wè, medam e mesye. Se pou nou al gade, egzamine, pandan moun ap pale, se pou al egzamine pou wè ki la, kòman lavi moun sa yo ye. Kòman yo ye? Kòman peyi yo ap mache? Peyi sa a ki anba otan yo, kòman yo ye? Ebyen, tout peyi sa yo ki vle, se dezi yo pou yo antre nan otan. Poukisa? Se paske gon bagay ladan li ki enterese yo. Gon bagay ladan li ki bon. Ou menm ki andeyò k pa konnen, w ap pale sou sa ke w tande. Men se pou gade pou wè dè milyon e dè milyon dè moun ki nan yon bagay ki renmen l e k ap mande, e anpil lòt ankò ap mande, ap priye pou y antre. Se pa de aplikasyon ke otan resevwa. Pèp ki vle antre nan òganizasyon an, sa vle di gon bagay ki bon ladan li. Li ofri pwoteksyon, libète, stabilite pou manm li. Lòske youn nan manm NATO yo atake pa yon lòt agresè, tout peyi NATO yo la pou yo defann li. Inyon, ansanm. Èske w konprann? Kisa NATO fè? Yo target zam ak, ki gen mas, sa di ke yo vle elimine zam mas destriksyon, teyoris avèk cyber attack. Medam e mesye, tande byen. NATO gen sa ki rele yon pòt ouvè. Sa vle di ke pòt la ouvè. Kote ke nenpòt moun ki ta vle kapab aplike. E lè yo aplike, manm yo ansanm yo vote pou yo aksepte moun sa a oubyen rejte aplikasyon moun sa a. Ankò, se moun nan ki chwazi pou l antre nan òganizasyon an. Se pa yon moun ki tòde ponyèt li. Sa li dwe klè. NATO pa t al batay pou l te pran kontwòl peyi sa yo. Se moun yo menm ki chwazi. Ikrèn, se li menm ki chwazi pou l antre nan bagay la. Se la pwoblèm nan ye. Donk, pandan ke n ap pale de bagay sa la, lemond ap eseye ini. Paske si inyon yo kapab travay, li kapab sèl espwa ke mond lan genyen. Sa se kwayans pa m. Sa se kwayans pa m. Lemond kapab kenbe kilti w. Ou kapab kenbe gouvènman w. Men alyans antre mond lan, l ap pèmèt nou viv an pè. Bagay sa yo p ap rive. Paske li entèdi pou ke alyans lan antre nan konfli. Paske ansanm, yo gon sèl goal, se etabli lapè. Medam e mesye, tande byen. Lè moun di yon bagay, koute, konprann bagay la. Lè moun nan di w ke NATO ap pran peyi, se pou l esplike se pa pran NATO ap pran peyi. NATO aksepte aplikasyon de yon peyi ki chwazi avèk pwòp volonte l pou l antre. Sa a li menm li diferan. Alò m te vle fè yon ti pale sou sa kanmenm, pou kapab mete klarifikasyon, pou kapab konprann sa ke n ap defann nan, nou konnen sa ke l ye. Li fè pati de libète dèzòm, libète pou chwazi sa ke w vle fè a. Si w vle al nan kominis, se chwa pa w, w al nan kominis. Si w vle al nan demokrasi, se chwa pa w, w al nan demokrasi. Pèsòn pa sipoze mete zam nan tèt ou pou fòse w pou aksepte yon bagay ke ou pa vle. Sa a, se sa ke nou menm n ap preche e nou sipòte. Èske Lachin te gentan konnen ke Vladimir Putin ta pral anvayi peyi Ikrèn? Kisa Xi Jinping, ki se prezidan Lachin te konnen e kisa ke l te di Vladimir Putin? Sa a se gwo eskandal k ap soti la a, yon bagay ki pral fè anpil pale nan mond lan. Pou la premyè fwa depi gè a kòmanse, Larisi finalman fè n konnen konbyen sòlda yo pèdi. Èske sa yo di nou an se verite? Nou pral pale de sa tou. Anpil peyi nan mond lan kòmanse sezi anpil byen ke aligak yo, mesye rich k ap sipòte Vladimir Putin yo, ke yo genyen. Nou pral fè yo konnen ki peyi ki deja sezi anpil bagay e ki bagay ke yo pran. Ozetazini, ebyen, gwoup k ap fè envestigasyon pou twouve sa k te pase le 6 janvye, deklare jodi an la ke yo genyen anpil evidans ki kapab pwouve ansyen prezidan Donald Trump fè anpil, anpil krim. Se la premyè fwa ke se pa jounalis k ap pale, men se moun yo menm ki responsab pou envestigasyon sa a, nan papye ke yo bay jij, deklare bagay sa a. Nou pral pale tou. Èske Taiwan se li menm ki pral lòt peyi ki pral anvayi? Selon sa Donald Trump deklare, sa ka yon posibilite. Avèk anpil lòt bagay nou pral diskite nan moman sa. N ap ankouraje w medam e mesye pou subscribe. Li trè fasil, bouton an la tou wouj ou kapab fè l. Lè w fini, renmen videyo a, peze ti bouton ki sanble pous la, yon ti pous, klike sou li. Pataje chanèl sa ak zanmi w, fanmi, moun ke w konnen, e fè kòmantè si w kapab. An nou kòmanse. Medam e mesye, kisa Xi Jinping, ki se prezidan chinwa a te konnen? Selon yon gwo rapò ki soti kounya la, yo deklare ke Lachin te mande Larisi pou l te pran yon ti tan, delay, envazyon d'Ikrèn apre Je Olenpik la fini. Bagay sa a, se sa yon ofisyèl Dèzetazini di. Yo fè konprann ke entelijans nan peyi nou yo, Ozetazini, entelijans nan Western peyi yo, rapòte ke ofisyèl nan peyi Chin te genyen konesans ke Vladimir Putin te prè pou l t al anvayi peyi Ikrèn. E olye ke otorite chinwa yo pale avèk Vladimir Putin pou yo konvenk li pou l pa t al atake peyi a, yo di l, pa fè l kounya la a, tann apre Olenpik la pou fè l. Medam e mesye, tande byen, si sa a se yon verite, sa se yon gwo eskandal ki kapab osi sal repitasyon prezidan chinwa a. E sa kapab montre poukisa ke Xi Jinping ap jwe de bò. Li pa konn kisa pou l fè, li pa vle di wi ni non, e li vote m p ap pale. Medam e mesye, men enplikasyon ke l genyen. Lachin, li se yon peyi ki preche ke nou respekte lwa entènasyonal. Yon peyi pa gen dwa anvayi yon lòt peyi. E menm apre ke Larisi anvayi peyi Ikrèn, Lachin parèt, li fè menm deklarasyon an. Li di ke Lachin toujou kwè ke territorial entegrite de yon peyi dwe respekte. Mentnan, si Larisi te gentan konnen, I mean, si Lachin te gentan konnen ke Larisi ta pral anvayi peyi Ikrèn, li fè silans. Non sèlman li fè silans, li mande yo yon favè. Li di, pa al fè l kounya la a. Fè l apre Olenpik la. Paske Lachin pa t vle pou bagay sa a afekte rezilta je a. Lajan ke yo pral fè, popilarite ke yo pral genyen, siksè ke yo ta vle genyen, yo pa ta vle ke lagè lan ke Larisi pral fè a, pou l al entèfere ladan l, nan sans sa a, li mande Vladimir Putin pou l ta pran yon ti tan, tann fini Olenpik la avan ke ou kòmanse. Pou yon peyi ki se yon grann pwisans di mond, yon peyi ke yo respekte kòm Lachin, sa li menm, li t ap yon gwo eskandal si se ta yon verite. Men jiska prezan, otorite chinwa yo di se pa vre, yo pa t konnen, se rimè ke l ye. Men medam e mesye, n ap tann pou nou konnen èske se vre Lachin pa t konnen anyen nan sitiyasyon sa a. Pandan ke nou nan Lachin, an nou tou pale de sa k ap pase nan peyi Taiwan, ki enplikasyon envazyon Ikrèn nan li menm li gen ladan l. Medam e mesye, nou konnen istwa a deja, m toujou pale n de sa k ap pase la. Taiwan se yon peyi ki endepandan. Men se desandan chinwa ke yo ye. Se yon gwoup moun ki te kite yon nan batay, yo kouri y ale nan il sa a e yo etabli yon nasyon. Paske yo pa t vle rete anba dominasyon chinwa. Yo kreye yon demokrasi. Y ap pwospere e yo aliye yo avèk peyi Lwès yo. Peyi demokratik yo, Lèzetazini, Ewop, bay se sa, se bagay konsa. Menm sitiyasyon ki gen an Ikrèn nan. Men Larisi, Lachin bò kote pa yo menm yo di non. Taiwan se pitit nou ke l ye. Se pèp nou ke l ye. Pa gen 2 peyi. Se yon sèl peyi ke l ye. E n pa ta vle Taiwan li menm, li yon demokrasi, li dwe antre anba nou. Men Taiwan di non, nou vle libète n, nou vle freedom nou, nou p ap antre anba dominasyon Lachin. Menm bagay la k ap pase an Ikrèn. Mentnan, sonje byen, m te konn toujou di nou, amitye antre Xi Jinping e Vladimir Putin, li antoure de sitiyasyon sa yo. E m sispèk sa k rive Ikrèn la, li se yon egzanp ke Larisi fè an premye pou l kapab montre Lachin ki rezilta l kapab genyen si l fè l. Sonje byen, Larisi pran Crimea. Pa gen anpil mal ki te rive l. Gen de sanksyon ki te bay, men yo pa t enpòtan. Paske l goute viktwa sa a, li panse li pral pran plis toujou, li pral antre l pran Ikrèn. Si l pran Ikrèn, li yon siksè, Lachin pral pran Taywann tou. An en mo, de zanmi sa yo chita ansanm selon mwen menm. Yo deside. Yo di pa gen pwoblèm. Ou menm, Vladimir Putin, pran devan. Al pran kontwòl, anvayi peyi Ikrèn. Selon jan ke lemonn reponn, selon sa ke nou wè ki fèt, mwen menm m ap deside èske m pwal antre pou m al pran Taywann ou non. Selon mwen menm, m santi se sa k pale. Non sèlman sa, medam e mesye tande byen sa m pwal di nou la a. Bagay k ap pase la a, se dictatorship kont demokrasi. Otokrasi kont demokrasi. Se sa k ap fèt la. Sonje byen, peyi ki plis ap pouse pou detwi demokrasi, se peyi ki nan far right yo, ekstremis yo, peyi ki osi rasis yo. Yes. Sa pa vle di Lèzetazini pa rasis. Se pa sa ke nou di ditou. Paske Ozetazini nan peyi ke w ye la a, nan peyi sa a ke n ap pale de li kounye a la a, gen yon grann pati ladan l ki se ekstremis lateral dwat. Se ladan l ke ansyen prezidan an, Trump li menm li ye. Se li menm ke Fox News ap pouse. E pati repibliken an, li anbrase jan de moun sa yo. Se sa k fè ke nou wè, pandan gè sa ap fèt la ann Ikrèn, nou wè ke te gen anpil repibliken, e menm Fox News, ki t ap onore kiyès? Vladimir Putin. Alafen, lè yo wè lemond kanpe kont Putin, yo pa gen chwa yo kouri, yo chanje lang yo. La menm, yo kòmanse kondane Vladimir Putin. Men se paske ajenda moun sa yo, medam e mesye, m vle nou kenbe sa nan tèt nou. Ajenda yo se yon sèl bagay. Se reetabli sa ki rele sipremasi dè blan. E sa fè ke m di nou ke se sèl demokrasi, libète dèzòm, chwa popilasyon an ki kapab chanje kondisyon nou, lè nwa, nan mond sa a. Poukisa? Paske fò n konnen byen, plis moun k ap pouse ajenda sa a, se lè politisyen. Lè moun ki anlè yo, se yo k ap pouse l. Now, tande byen sa m pral di nou la a. Sèl fason pou lateral dwat la pran kontwòl, fò yo kraze demokrasi. Se sa k fè ke Ozetazini, kounye a la gen yon mouvman pou yo kontwole vot, kraze demokrasi, afen ke lateral dwat la, ekstremis yo, kapab pran kontwòl. E sa fè ke m di nou, nenpòt moun k ap sipòte moun sa yo, w ap sipòte pwòp destriksyon ras ou. Ke w vle kwè l, ke w pa vle kwè l, yon jou ou va wè. Moun tankou Donald Trump, moun tankou lateral dwat nan pati repibliken an, ou panse se macho ke yo ye, sipòte macho. Travay moun sa yo se detwi tout bagay ki gen rapò avèk moun ki gen koulè sa la. Aktyèlman an Ewop, pandan ke y ap lage bonm nan peyi Ikrèn, pèp ikrenyen ap eseye retire kò yo. Pandansetan, gen anpil nwa osi k ap soti ki antre an Ewop. Ebyen, kisa yo fè nou konnen? Ekstremis, gwoup anti-nwa ap anpeche nwa yo antre. Ap anpeche nwa yo antre. Medam e mesye, Si nou pa etidye listwa, si nou pa gade jan bagay yo dan lemonn, se fasil nou kapab detwi tèt pa nou, san nou pa menm konnen. Men sa ke Trump deklare. Donald Trump deklare, li kwè ke, li kwè ke Lachin pwal atake Taiwan. Trump di li kwè ke Lachin kapab anvayi Taiwan trè pwochènman. Poukisa? Paske Lèzetazini li stupid. Lèzetazini li stupid. Jan ke nou menm nou kondwi peyi Lèzetazini. Paske selon li menm, se li menm sèl ki konnen kijan pou l kondwi peyi a. Medam e mesye, tande byen. Te gen 2 moun Trump te onore avèk tout lòt diktatè yo. Bon, ann nou di 3. Se te Kim Jong Un, se te Vladimir Putin, se te Xi Jinping. Trump te onore 3 moun sa yo. Pwoblèm ki vin rive, ki fè Trump vin leve kont Xi, se pou bagay kowonaviris la. Paske selon li menm, se koz sa ki fè ke li pèdi eleksyon an. Se pa paske li pa renmen politik Xi. Okontrè, Trump adore dictatorship. E sa fè an 2024, moun k ap tann pou Trump moute yo, Trump moute Ozetazini yon lòt fwa ankò, se dictatorship ki pral run peyi sa. Paske lateral dwat la, tande byen medam e mesye, lateral dwat la deja anbrase prezidan Trump e tout sa ki ap fè se pouse ajenda prezidan Trump. Daprè nou menm, yo pase yon lwa semèn sa la pou yo kondane Vladimir Putin. Ki moun ki vote kont li? 3 moun ki fè pati de KKK, 3 moun ki nan blan sipremasi ki nan Sena a, se yo menm ki nan Chanm dè Depite, se yo menm ki vote kont li. Menm moun ki vote pou sipòte Vladimir Putin yo, se yo menm. Alò ou kapab, si w se yon moun ki ap fè yon simple math, ou kapab wè ke lateral dwat la, yo sipòte Vladimir Putin, poukisa? Paske travay ke l ap fè a, li nan avantaj yo, li nan objektif yo. Fò w melanje yo pou konprann sa k ap pase la a. Se gwo bagay li ye. Paske Donald Trump, se sèlman tèt pa l ke l vle wè, ke l wè. Se pa rayi ke l rayi Xi, men se paske sitiyasyon covid la fè ke l santi se sa k fè l pèdi pouvwa li. Nan sans sa a, li pral fè tout sa ke l kapab pou l pouse ajenda a pou kraze gouvènman Lèzetazini. Mentnan, an nou tonbe ankò Ozetazini. Nou konnen ke nou gen envestigasyon k ap fèt pou yo konnen sa k te pase le 6 janvye. Ebyen, mezanmi, medam e mesye, men sa k tonbe. Jodi an la, an nou di yè, panèl la prezante evidans. Evidans ki montre Prezidan Trump fè anpil krim pandan ke l t ap eseye pou l te ranvèse eleksyon an. Yo prezante de papye devan jistis la, devan jij, ki di ke yo gen ase evidans pou kapab montre ke Trump li menm li fè de zak kriminèl. E se posib yo pwal avanse pou yo mete men sou ansyen prezidan an. Medam e mesye, èske n tande? Sou ansyen prezidan an. Paske selon yo menm, ansyen prezidan an fè ase bagay pou ke yo arete l. Nou pa konnen si l pral fèt, oubyen si l pa pral fèt. Men medam e mesye, n ap tann e nou pwomèt ou, kòm toujou, nou va pataje avèk ou menm lòske bagay sa yo kòmanse soti. Ann nou retounen back, medam e mesye, sou Vladimir Putin. Pou n al pale de bagay k ap pase la nan peyi Ris avèk Vladimir Putin. Nou konnen, medam e mesye, nan lwa ki pase yo la, lemond antye mete ansanm pou yo pini Vladimir Putin ansanm avèk antouraj li. Malerezman, gen anpil moun nan peyi Ris k ap soufri, paske jodi an la, y al nan bank, yo pa ka jwenn lajan. Makèt la fèmen ankò. E bagay yo pa bon ditou. Se pri ke peyi a peye pou desizyon prezidan yo pran pou l al atake yon lòt ti peyi. Men, medam e mesye, pwisans Vladimir Putin, se moun sa yo ki kenbe l. E selon sa ke fè n konnen, lafen de oligak yo, li gen lè pral fini. Paske selon sa k rive, se yon miskalkilasyon ke Vladimir Putin li menm li fè, e moun sa yo ki asosye avèk li menm yo, yo pral peye trè chè pou li menm. Richès moun sa yo, lajan yo, yon seri de super yacht ki koute des hundreds de thousands of millions de dollars. Ebyen, moun sa yo kounya la, yo pral kòmanse ranmase anpil nan richès yo. Dabò, yo kòmanse sanksyone e sezi yo. E anpil nan yo ap kouri pou y al kache yon seri de yat ke yo genyen nan peyi ki rele Maldiv, paske peyi sa a li pa genyen yon trete de ekstradisyon avèk Lèzetazini. Sa vle di yo ka al kache bagay yo la pou ke Lèzetazini pa ka pran yo. Men, medam e mesye, lagè nan Ikrèn nan, destriksyon k ap fèt nan peyi a, vin rann li difisil pou y al kache. Jèmani, Almay deja sezi yon yat ki apatyen a mesye sa ke nou wè avèk Vladimir Putin nan. Ebyen, yat li ke l genyen akoz de tout destriksyon ke yo fè nan peyi sa, ebyen, yo sezi youn nan pi gwo mega yat ke mesye sa posede. Li koute 600 milyon dola. E li apatyen a eleman sa ke nou wè k kanpe bò kote Vladimir Putin nan, se mesye Alisher Usmanov. Gade l ankò. Se misye ki mèt gwo super yacht sa. Eskize mwa, se misye, se pa misye, se misye ki mèt li. Gwo super yacht sa, se pou li li ye. Li koute 600 milyon de dola. Ebyen, yo kòmanse sezi bagay sa yo. Medam e mesye, yo fè n konnen ke vil peyi Ikrèn se yon chan de gè, destriksyon tout kote. Satelit imaj montre tou nan tout lèri kote ke misil tonbe e detwi peyi a. Kòm mwen te di l maten an, anviwon 1 milyon moun deja kite peyi a. Mentnan, an nou pale de Vladimir Putin. Finalman, depi gè a kòmanse, nou pa janm konnen konbyen moun ki te mouri nan sòlda ris yo. Se pa de sòlda k mouri, selon sa Ikrèn fè konnen. Se pa de moun yo kidnape oubyen yo kenbe. E se pa de moun tou sòlda ris ki mete zam atè. E finalman, pou la premyè fwa, otorite ris yo aksepte pou yo di vrèman ke yo pèdi yon seri de sòlda nan gè a. Men sa ke yo di. Yo fè konprann ke yo pèdi 498 sòlda ki mouri e gen anviwon 1500 ki blese. Men yo di, nan bò kote Ikrenyen yo, gen 2800 sòlda ki mouri. Alò, nou pa konnen kòman Ris fè konnen se 2800 sòlda k mouri, paske yo poko gen kontwòl peyi Ikrèn, donk m pa kwè yo gen chans pou yo ranmase sòlda ikrenyen pou yo konte yo. La a ou kapab wè se yon batay denfòmasyon. E nou pa kwè se sèlman 498 sòlda ris ki mouri. A sa ke yo di. Yon peyi ki pa t vle pibliye moun ki mouri, paske li pa vle pèp li konnen konbyen pèt ki ap fè nan gè sa a, men sa Ikrenyen yo fè konprann. Ikrenyen di ke gen anviwon 5800 lame ris ki mouri. E gen anpil nan yo tou ke yo kenbe, ki mete zam atè. Jiska prezan, medam e mesye,